Nan mouvman trap la, nou konn anpil ti jèn ki byen parèt, ki gentan fè anpil pwogrè e ki gentan feat avèk gwo atis, men gen de erè nèg yo fè ki fini ak karyè yo. Nan videyo sa, m pral ba w 3 trapè ki pase tankou van. Nimewo 3, The Plug. Misye se youn nan trapè ki te pi byen parèt nan mouvman an. Misye te tèlman byen kòmanse, anpil moun te panse se li ki te vini avèk stil trap la an Ayiti. The Plug te fè plizyè mizik move move e rapid li te pran popilarite. Men, aprè l fin pran popilarite a, se kenbe l la, misye te vin fè plizyè erè ki te fè popilarite a tonbe byen rapid, menm jan l te monte rapid la. Pa egzanp, li te bif ak youn nan nèg ki te plis sipòte l lè l t ap fèk kòmanse yo. Li te detache avèk nèg ki te voye l monte yo. Misye te vin tèlman ap fimen yon fason egzajere, sa te fè l pèdi may li, pou n site sa yo sèlman. E malerezman, lè w gon nivo w rive, li difisil pou w retounen jwenn popilarite w te genyen an. Nimewo 2, 47 G-Shit. 47 se youn nan nèg ki te fòme gwoup G-Shit la. Li te gen Asap Fresh ak Katò avè l. Nèg yo te pran yon bèl ekstansyon ak gwoup G-Shit la ak kèk mizik tankou Balèn Bouji ak Rambo. E sensèman, 47 se youn nan nèg ki te plis pwomèt nan gwoup la. Men an reyalite, tout nèg yo te bon wi. Men sa k vin pase, se ke nèg yo te vin divize nan gwoup la. Nou pa konn ki rezon ki te fè sa, men nèg yo jis rete, yo pa sòti mizik ankò, yo pa poste ankò. E lè yo mande nèg yo sa k pase menm, sa k fè yo pa sòti, nèg yo di, bon, chak nèg ap jere afè pa yo. Bon, menm si tou avan yè a la, Asap Fresh te lage yon bonm ki remete l anlè, e Kato t ap eseye met tèt li deyò ak ti mennaj li, bagay sa yo. Men, gwoup la pèdi popilarite l e n pa kwè l ap rejwenn li. Nimewo 1, Steevy Boy. Steevy Boy se plis yon fristalè, men ki te rive byen sòti tèt li ak kèk mizik tankou Lè m Gwòg, Nou Raz, e l te rive feat avèk kèk ke nèg ki te gentan monte, tankou Bourik de Latalay ak JJ 445. Men, n ap remake pandan dènye jou sa yo, nou prèske pa tande misye. Oswa lè n tande l, nou pa menm wè se li. Sa k pase, se ke misye refize swiv tandans lan. Pandan kèk tan la, nan etchemay la, se trap ak drill k ap mennen. E menm atis ki repite nan domèn rap la adapte yo ak mouvman trap ak drill la. E yo pase! Bon, nou p ap di se sèl rezon sa ki lage Steevy Boy atè, men m panse si l bezwen repran men l, l ap oblije met kèk bon drill deyò. Antouka, ann espere misye retounen nan match la. Klike la pou gade yon lòt videyo.